Se pandan n ap pale bagay boul la la. Nou pa janm wè pwoblèm Tine t ap ba nou. Paske m pa te nan boul la. Wi, atout m t ap pale a misye. Misye kraze boul la plat. Misye t ap kòmande. Se priye m ap priye Bondye, yon lè pou yon nèg ta kase dan misye nan zòn nan, paske nou youn nan pa ka fè l anyen. Ey, bèl timoun. Fè vin ba nou silvouplè. Bonjou, kòman w ye? Mwen byen. Oh, konsa w reponn mwen bèl timoun tankou w. M reponn ou jan m vle. Ou pa t ap di anyen ankò? Oh, bebe, m plen bagay pou m di w. Kiyès w ap di bebe a? M twouve w frekan anpil. Apre sa lan sa krabè w santi pise parèj ou. Kote w konnen w konnen anba a menn? M poko anba a. Yeah menn, m kanpe la menn, m wè de zuzu k ap pase menn. M veye anwo m veye anba menn. Fris toulède. Sa pa gen de bèl bagay sa yo la a menn. Non. Men se machandiz wi. Oh, ou pa konn. Yeah menn, swa a fre. Epi tou yè swa m ap deyò menn m pa ka jwenn. Kote w te ye menn? Yè swa menn, m t al jwe yon street menn. Yo, sa w konnen mwen avan yè menn? Wi menn, sa w ye, sa w ye, sa w ye? Sa w konnen k pase menn? Atan m ap pase menn. M pral kot on moun anba a menn. M kwaze Vijil t ap jwe ak Maïda menn. Yo, baz, jan Vijil te vin mande nou konsèy la la menn. Epi Vijil nan jwe ak fi toujou. Men depi se ak Maïda, li jwenn. Ka di. Sa gen la Sasou? Yon kesyon m ap poze w Tati. M ap tande w cheri, pale avè m nan Sasou. Tati, sa fè lontan m ap swiv ou, men chak lè parenn mwen pral vin la ou toujou ap mete w byen bèl. M genlè gen yon ti zye pou parenn. Oh! Ki mòd kesyon sa Sasou? Kote w kwaze ak bagay w ap di a? Lè fini e pa timoun ou ye, kounye a w konn lè yon moun gen je pou yon moun.